lanmou pa fèt pou mwen. Lanmou toujou met dlo nan je. Menm jou nesans mwen pa fèt pou mwen. Andikap lanmou, andikap lanmou. Pa mwen sibi. Andikap lanmou, andikap lanmou. Pa mwen sibi. Sou katye a tout moun ap di ke rèv sa pap reyalize. M p okipe yo, paske m konnen fò m epouze. Plis y ap pale plis m ap fè piwèt paske m pap betize. So si m marye avè l, tout moun pral sispann meprize l. Maryaj vin fikse pou samdi apre tout sa m fin andire. So pèn nou fini, kounya nou pral sispann kriye. Preparasyon nan tout de bò malgre paran pa t vle koupe. Jou ap kouri e n motive so chak segonn nou okipe. Se chak jou m ap mande Bondye, èske lanmou pa fèt pou mwen? C'est quoi ce monsieur-là? Chak jou met dlo nan je, jou nesans mwen pa fèt pou mwen. Ou menm, sa gen pitit? Pa di m ke w gen fele konsa. Sa k pase pitit? Pitit, ou konnen nan lavi sa pafwa gen de bagay ou pa menm panse a li epi se yo ki rive w. Sa ka rive, Tara. Se sèl Bondye ka kraze l. Pèsonn moun pa konn desten l. Ya, pitit m sot kwaze avè yon ti gason la, li tonbe chante pou mwen. Men li pa montre m ke l nan bon eta vrèman, men m ap mande, èske lanmou dwe ta dwe jije yon moun? Èske lanmou ta dwe gen ras sosyal vre? Antouka. Se chak tan m ap mande Bondye, èske lanmou pa fèt pou mwen? Lanmou toujou met dlo nan je, menm jou nesans mwen pa fèt pou mwen. Andikap lanmou, andikap lanmou, fè mwen sibi. Andikap lanmou, andikap lanmou. Fuck. Ale non chéri. Wi, konnen gon bagay ki sot rive m la pitit, franchman menm mwen m pa ka konprann. Sa l ye la sè m? Di m non. E pa anyen ki grav non pitit, lè m sot ap pase anba a la, on ti gason pran chante pou mwen, pa ta di e fou l fou pitit. Oh, ou konnen m gen du mal pou m konprann sa w vle di m nan, paske la m yon ti jan flou. Sa l ye la? Èske lanmou pa fèt pou mwen? M santi w gon pwoblèm, di m manman w oubyen papa w mouri m pa konprann, pase m santi w gon pwoblèm, di m sa k pase. Pwoblèm nan pa depann de ni manman m ni papa m, pwoblèm nan se ou menm. Mwen menm? M jis anvi di w ke m renmen w. Mwen menm? Berline! Sista! Bon, tout ti dlo pou mwen cheri. E sa k pase w sista? Mwen wè w kontan. Apa Tara avèk moun foul la pitit. Hey! Sa k ap pase la? Ou seryez la? Sa m fè? Mwen sot konn ti nèg la yo pa wè. Tande mèt tande, wè konn sa pa t ka nan eta l. Mwen menm wi. Konnya sa w gen la? Non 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 non, pa fè sa machè. Nan eta l. Kòman m konnen e landjèz ou ye, w pral rakonte papa m tande. Li pi gwo gate Darline pou mwen, gade. Ah, epa w pa tou al a moun fou lan. Epa w kite l la. Epi ou menm w ap gade m nan. Moun fou. Oh oh. Hola! Moun sa yo son istwa pitit. Nou pèdi Tara wi. Oh oh. Se chak tan m ap mande Bondye, èske lanmou pa fèt pou mwen? Lanmou toujou met dlo nan je, menm jou nesans mwen pa fèt pou mwen. Andikap lanmou, andikap lanmou. Manman cheri di m kòman w ye non? M byen. Sèl m tèlman ka bwè yon bagay atè sou jounen. sesi nan pwogram. Mwen, sa m ye. Atis ou te renmen w ap degaje w avè l. E ou menm? Ah, m la wi, pitit. Tande non. Ti nèg la swiv mwen jis lakay mwen, pitit. Ou pa konprann. Ebyen, kèt bòzè, paske m pa konn yon moun pou m t ap mache dèyè yon fi ap chante pou li, bon, sa. Li rive lakay la, l oze di m konsa ke se mwen k pwoblèm. Ou ka konprann bagay sa? Ou ki pwoblèm li? Mwen k pwoblèm li. Bon, pou jan paran li te ansanm avè w, mete w lekòl, m pa kwè ke yon moun jan w ap pale a, yon moun distrè. Se Bon, ou te antouka, fò n pa wè bagay la konsa, paske jiskaprezan m ap pale w de li, m pa vrèman konnen ki pwoblèm li gen. Men jan m wè l la, sanble se yon moun ki bezwen èd nou. Fò nou fè yon jan pou n rekonfòte l, paske nou pa kab jije l konsa. Kòmsi ou menm pitit sa, chyen ki fè w kochon ba w tete? Paske m pa konprann ki fason w reflechi. Ou di ke pou ede yon moun fou. Ou genlè menm jan ansanm avèk ti tenten sa mwen k ap kouri dèyè do w la. De moun fou nou ye paske moun fou pa t ap janm gade w pou l te renmen si se si ke moun konsa li pa t menm jan avè w. Epi w konnen yon grenn bagay, se swa ou antre m soti, oubyen ou soti m antre. Yonn nan wi. Epi ti tenten sa li menm li chita li pap di w anyen lap aplodi tout sa wap di tankou tout sa wap di li li kore li kore sa w di yo sa vle di se bon bagay wap di li pa remake ke w son moun fou. Epi ti epi lap chire je l gade pi menm m pa ka wè nou non. Okipe l tande pitit ou menm pou fanm nan. Antouka papa petèt se li ki te vin chèche m la. Baby. Oh, mwen ki pye sa li ye. Kòman ye la yo? M anfòm. Wow. Gad jan m t ap di madanm mwen, babe. Ou te manke m anpil wi, babe. Ou te manke m jan m te manke w la. Ah, ou bèl anpil, babe. Wow. Se chak tan m ap mande Bondye, èske lanmou pa fèt pou mwen? Lanmou toujou met dlo nan je, menm jou nesans mwen pa fèt pou mwen. Andikap lanmou, andikap lanmou, pa mwen sibi. Andikap lanmou, andikap lanmou, pa mwen sibi. Sou katye a tout moun ap di ke rèv sa pap reyalize, m p okipe yo. Paske m konnen fò m epouze l. Plis y ap pale plis m ap fè piwèt paske m p ap betize. So si m marye avè l, tout moun pral sispann meprize l. Maryaj vin fikse pou samdi apre tout sa m fin andire. So pèn nou fini, kounya nou pral sispann kriye. Preparasyon nan tout de bò malgre paran pa t vle koupe. Jou ap kouri e n motive so chak segonn nou okipe. 2 jou avan, gen yon patnè m ki mete m sou. Mami, m gen yon bagay pou m di w wi. Sa w genyen jodi a? Ou pa souvan pale avè m. Eyy, lè sa tonbe. Sa w genyen? Ok, se Tara pitit fi w lan. Sa Tara gen? Tara gon jenòm k ap kouri dèyè do l, an sòt ke li renmen Tara. Men manmi si w wè moun sa tèt li tcheng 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 tankou se, e pa tankou non, sa se yon moun fou manmi. Kòman moun fou a? Ki istwa w ap rakonte la? Yon moun fou, moun fou. Se wè tèt li, se wè eta moun nan. Woy! Ou wè chita papa l la. E li k fè l nan eta sa. Kidonk talè a, si l te reyaji menm jan avè w ou te satisfè? Nou gen 2 gran timoun sa yo, joure tout jounen, di betiz, se sa k yon edikasyon? Tara pa yon bebe, ou konprann sa m di w la, li pa yon bebe. Li ka toujou fè yon chwa ke m pa dakò. M ka opine ladan l, men m pa ka chwazi pou Tara. Cheri, mwen konnen Tara pa yon bebe, m pa mande w pou chwazi pou Tara. Men etanke papa, m mande w pou responsablite w. Konbyen fwa ou te kite nou chwazi pou Wed? Wed osi fè sa l vle. Se tout bagay sa yo ki fè Wed nan eta sa. Ah, se sa w di papa? Wed, konbyen fwa ou te konn kite nou chwazi pou ou? Ou pa fè sa w vle, soti lè w vle, bal, kanaval. Di mwen non. Se tankou mwen wè w pi mal. M pi mal papa. Men ou menm tou ki gason kay la, ou ki papa nou. M wè kisa w fè. Lè m soti m antre ta, al nan bal, al nan pwogram, tout kote plezi a ye m la. Ou pa janm di m non, ou pa janm di m men sa pou m fè, men sa pou m pa fè. Se chak tan m ap mande Bondye, èske lanmou pa fèt pou mwen? Lanmou. Lanmou toujou met dlo nan je. Menm jou nesans mwen pa fèt pou mwen. Andikap lanmou, andikap lanmou. Pa mwen sibi. Andikap lanmou, andikap lanmou. Pa mwen sibi. Sou katye a tout moun ap di ke rèv sa pap reyalize. M p okipe yo, paske m konnen fò m epouze. Plis y ap pale plis m ap fè pi wèt paske m pap betize. So si m marye avè l, tout moun pral sispann meprize l. Maryaj vin fikse pou samdi apre tout sa m fin andire. So pèn nou fini, kounya nou pral sispann kriye. Preparasyon nan tout de bò malgre paran pat vle. Kondane m la. Ou janm wè m rantre ta nan kay la, rantre ak zanmi pasi pala fè yon seri de aksyon. Ledikasyon an se pa voye baton, joure, di betiz toutan. Ou konprann sa m di w lan? M panse ke si tout sa yo te yon edikasyon, ou t ap yon moun serye, ou t ap yon moun de byen. Reyaksyon m vo mye ke voye baton, joure tout jounen, pale anpil. Ou konprann sa m di w lan? M pa kwè yon moun tankou w kòmsa, ou t ap yon moun se, an? A di, se Tara nou wè? Hein? Sa a? Ah, se sa w di papa? M pa dakò avè w Debès. Mwen pa di w dakò ni pa dakò, Tara. La vérité blesse. Ou twò toleran kòm papa. Ou panse bay timoun manje, voye timoun lekòl se sa ki edikasyon an? Dyalòg vo plis ke sa, gason pantalèt. Se chak tan m ap mande Bondye, èske lanmou pa fèt pou mwen? Lanmou toujou met dlo. Kòmsi mwen se pou sa m se tout tan m nan timoun sa yo. Tara! Wi manmi. Vin ba lò w. Wi manman. Sa m tande konsa, ki istwa sa? Sa w tande manman? M tande Wed di m ou manke a yon moun fou. Ah, pa okipe Wed man, l ap bay tripotay li ki moun fou mezanmi. Tara, ou panse se pou sa m envesti tout mwen menm, envesti tan m, lajan m nan edikasyon w? Manmi, èske w pa konn pitit ou? Èske w panse m t ap fè yon bagay konsa? M espere sa Wed di an se pa vre. Ah, tripotay Wed ap bay, se pa vre non. Ok, tripotay Wed ap bay. Mwen m espere se pa sa l di an se pa vre. Ou mèt kwè nan mwen. Ou mèt kwè nan mwen, pitit ou pa t ap fè yon bagay konsa. Tann mwen cheri, kote w jwenn video sa? Se pou moun m pale avè l non, m te jis ap pase epi m wè moun nan kòmanse chante. Bon sa fè Wed ap pale la, se paske ti nèg la te rive jiske la chante bagay sa. M pa rekonèt li. Epi se aparans lan ki fè Wed ka di l moun fou, mwen m pa konn moun nan vrèman. M espere sa Wed di a yon lòt fwa se pa sa e m p ap mache nan lojik sa a. Ok? Mwen t kwè manmi. Se pa sa l ye. M espere se pa sa. M met ale. Wi, mwen t al fè travay ou cheri. Dakò. Sa pase? Wi. Ban m di w yon bagay. Mwen menm antanke gran sè nan kay la, mwen menm yon ti kras respè w pa gen pou mwen. Ou ka di m, di m poukisa silvouplè? Ah vouzan ma chère, pa pale m, pa pale avè m ok, pa pale avè m. Ou wè m nan kay la la, fè kòmsi ou pa wè m ok. Pou m pale avè w Pa pale avè m. Non franchman genlè w pran plas pi gran an nan men m. Kwè sensèman m pa anvi tande pale de li ok. E pa sè, e pa sè nou ye? Epi banm lapè m ok. M pa anvi tande pale, m pa anvi tande w menm menm menm. Depi w pale ou santi ou fè m enève. Konsa menm. Alò pou m gran sè w nan kay la, ou pa genyen m respè, m ap pale avè w, ou kanpe ou di m vouzan pou mwen. On moun tankou w pou moun ta gen respè? Non, koze sa dwe rive antre manman m ak papa m. On moun tankou w pou moun ta dwe respè? Moun tankou m ki jan? Pandan se tan w nan lari ansanm avèk yon moun fou ap banbile tout kote? Franchman, mwen pa konprann diskisyon k ap fèt nan kay la antanke fanmi. Berline chérie ou pap konprann ok. Tara son moun fou, an ok son vyèy fòl. Paske la avon moun fou. Son moun fou, on moun fòl Tara ye. Menm jan a papa l. Se chak tan m ap mande Bondye, èske lanmou pa fèt pou mwen? Lanmou toujou met dlo nan je, menm jou nesans mwen pa fèt pou mwen. Andikap lanmou, andikap lanmou, pa mwen sibi. Andikap lanmou, andikap lanmou, pa mwen sibi. Sou katye a tout moun ap di ke rèv sa pap reyalize, m p okipe yo, paske m konnen fò m epouze. Plis y ap pale. Salut. Anfòm? Pou lenstan wi, e ou menm? Ya, m pa mal. E, tande non. Tou dènyèman, sa w te di a, ou te serye? Plis ke sa.